Jenn gason, ou menm k ap tande m la, tout èv akonpli sa a, pa gen dyab ki ka bloke lavi nou ankò. Nan tout èv akonpli sa a, malfektè pa ka manje pitit nou ankò. Nan tout èv akonpli sa a, mouchwa wouj p ap ka delivre w, paske w gentan delivre deja depi alakwa. Depi alakwa tout dèt nou yo peye. Depi alakwa le Senyè, amèn, peye dèt nou yo pou nou. Ou pa gen dyab pou bay manje ankò. Ou pa gen dyab rasyèl pou al touye bèf pou ba yo manje non. Malgre w touye bèf la w ba yo manje, lè lè a rive y ap manje pitit ou a. Ki pitit ankò? Pi bon pitit ou a, pi bèl pitit ke w renmen an. E se youn nan rezon maten an nou vin di w nan dyab pa gen lavi. E se youn nan rezon maten an nou pran kouraj, nou pran fòs nou nan san Jezi pou n di w si dyab te gen lavi, li ta bay tèt li lavi deja. Maten an, ou menm k ap tande levanjil sa a nan Bwadòm. Tounen vin jwenn Jezi pou lavi w pa gaspiye moun Bwadòm. Lè a rive.